Bon ok, m ap salye nou mesye pa m nou, kòman nou ye? Nou trè byen. Nou trè byen nan non Jezi. Nou trè byen nan non Jezi. Nou menm se zanmi l avè? Wi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Antanke zanmi, si tankou misye gen yon madanm, wa rive pran madanm nan, kisa w t ap fè ou menm? Bon, mwen menm sa m ap mete nan tèt mwen, si fanm nan, paske fanm nan pa te renmen m, si fanm nan te renmen m an vrèman vre, li te renmen m avè tout kè l, mwen panse ke li pa t ap janm twonpe m pou l te al renmen ansanm avè yon zanmi. E kisa w t ap fè aprè sa? Èske kòmsi w t ap jete zanmi an poutèt a fanm nan oubyen ou t ap touye fanm nan? Kisa w t ap fè? Bon, mwen p ap jis touye l, men mwen menm ansanm avè zanmi an, n ap toujou rete rilaks, n ap toujou zanmi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. E ou, zanmi pa m, si kòmsi misye ta pran madanm ou, kisa w ap fè? Ki reyaksyon w? Bon, reyaksyon m ap fè, m ap ba l vag li, an se pa konsa, paske poutèt ke si l te renmen m toutafètman, mwen avè l nou t ap kontinye. Toutfwa li pa renmen m, l al fè yon lòt chemen, m dwa pou kite l. Sa vle di, toutfwa li fè sa paske l pa t renmen w, ou dwa pou kite l. Ok, m ap poze w yon kesyon ankò. Si tankou ou fèt Sendomeng, w ap viv ann Ayiti, ki nasyonalite w? M pa vin fè moun yo kouri la non. Nasyonalite m, bon, mwen pa jis ka vrèman di pyès nasyonalite, paske plizyè anpil. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ok, Etènèl pa manje pye moun. Si tankou w ap viv Sendomeng, ou fèt ann Ayiti, ki nasyonalite w? Ayisyen. Ayisyen. Ok. Ban m di w, i gen plizyè fason pou ka viv alèz, men ou wè tout sa w fè ou pa ka viv alèz. I gen yon fason pou ka viv alèz. Ki meyè fason li ka ye? Meyè fason m ap k ap bon pou mwen, pou m ap kite Ayiti, m vin Sendomeng vin travay. Kèt, gad on pawòl mesye. Ok, si tout sa w fè, ou wè yo pa mache, kisa w t ap fè ankò? M ap jis rete nan mwen menm, lè Bondye vle l ale. Ok, pa gen pwoblèm. E ou menm zanmi pa m, si kòmsi ou gon fanm, ou ba l lajan, ou pa gen lanmou, si l kite w, èske l byen kite w? Bon, an mwen menm, mwen t ap wè li mal kite m. Paske si chak sa li bezwen, mwen toujou ba l li, mwen toujou fè sakrifis pou m ba l sa l bezwen, li jis kite m. Se renmen ke li pa renmen m, si l te renmen m, li t ap toujou mete tèt li nan stil m ye a pou l te kapab viv ansanm avè m. Ok, pa gen pwoblèm. Ayiti ak Sendomeng, sa w pi pito? Ayiti. Ayiti ak Sendomeng, sa w pi pito? Ayiti, poutèt ke mwen se Ayisyen. Ok. Si yon moun tiye manman w, ki reyaksyon, kisa w ap fè? Toutfwa yon moun tiye manman m, m ap priye Bondye pou li, poutèt ke li p ap ka rete fè tout tan sou tè a tou, fò l mouri yon jou kanmenm. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Si kòmsi w pa t la, ou vin jwenn yon nèg avèk madanm ou sou kabann lakay ou, ki reyaksyon, kisa w ap fè? Reyaksyon m ap fè, m ap di zanmi m ap frape do l, zanmi m mèt ale paske sitiyasyon Etènèl pa manje pye moun. Avèk mwen sèl m ap rete, si m pa kab rete m ap klache l epi tou l ay depi zanmi l. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Kidonk ou pa t ap fè anyen, ou pa t ap fè ni gason anyen, ni fanm nan anyen? Non, m p ap janm fè ni gason anyen, ni fi a anyen. Donk se ke m ap bay yon misyon, misyon m ap bay la, Lèske m voye l kay granmoun li, si l bon pou li, l ap bon, si l pa bon pou li tou, l ap bon. Ebyen ok, èske w konn tab? Tab? Mwen pa twò fò nan ti bagay. 2 fwa 2? 4. 2 fwa 4. Ok. Lè w gen 8 ou retire 3 ladan, konbyen k rete? Rete 5. Ok, m pati avè w. 1 plis 1. 2. 2 plis 1. 3. Sa k vini apre 1 an, kòman l ye? 0. Sa k vini apre 0 a, kisa l ye? 1. Ok, pa gen pwoblèm. Antouka, m te byen resevwa nou nan jou a la. Se yon felisitasyon. Mwen kontinye n ap frape. Kenbe la, pa lage. Kisa n ap pote pou jenès la? Ki konsèy n ap pote pou jenès la? Konsèy m ap pote pou jenès la, met tèt nou ansanm pou nou travay, pou nou soti nan sa nou ye la. Pa met tèt nou tankou se de grenn myèl ki fou. Met tèt nou ansanm. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. E ou menm, sa w ap di? Mwen, sa m t ap pote pou jenès la, mete tèt nou ansanm pou nou ka kwè nan tèt nou, travay pou nou ka gen pwòp kòb nou, pa chwazi fè nenpòt bagay, pa chwazi fè erè. kèlke vòl bagay, lè se nou la, n ap mete tèt nou ansanm pou nou fòme ti bout nou ye a, pou nou menm nou ka vin yon moun demen, pou nou kapab itil tèt nou, pou nou kapab ede jenès la pou nou retire yo nan sa yo ye. Ebyen se yon felisitasyon pou m te ansanm avèk nou la, antouka kouraj, konpòte fason n ap konpòte a, respè wi. Respè. Alèz.